Sa twò lontan lè y ap panse a yon lanmou konplè. Foto nou de te parèt an premye. Oh, bonswa. Machin alèz la? Oh, kote w pral la? Bon, m ta pral tcheke la, m ta pral tcheke anlè a la. Bon, m sezi m wè w la, e tankou se m pa t ka tann mwen avan te rankontre paske gen bagay pou n pale. Ou konnen, se nan zòn nan m rete la, epi yon bagay m pral tcheke anba la. Bon. Sa k pase? Bon. E ki bagay pou n pale la menm? Ou konnen non an deja se McDonald. Sa vle di, m konnen w pa twò abitye avè m, men ou sonje lè nou te rankontre sou teren baskèt la, ou sonje dènye fwa m te kite w avè madanm mwen anba, ou konprann, so, aprè sa, men m pa kache di w, pou sa m te wè a, men, fò m te ka wè w, pou m te pale avè w, men m pa t janm konnen kilè m ta rankontre w. Sa k pase? Men m pa kache di w, men nou anfòm anpil, wi. Wè, m pa kache di w. Ya, m konnen sa, but, wè, madanm mwen toujou ap pale, yo. Madanm mwen jalouz anpil, ou konprann? Li toujou ap di konsa, yo, èske m lejè pou ou, bagay sa yo. M di non, e pa vre. Serye? Ya, li toujou ap di sa, paske m pa konnen se konfyans li pa fè m, men, ou pa vle di w konnen ke m gen madanm. Imajine w chèlè, ou anfòm anpil wi. Talè, sa vle di, sa pa yon McDonald? Ya, ou konnen, ou se zanmi madanm mwen, m konnen sa, men chèlè, sa vle di, ou konnen sa menm bagay yo ye. Paske m pa kache di w bagay ou gen nan ou, m pa wè sou madanm mwen non. Talè, talè, talè. Sa vle di, ou kanpe m nan wout mwen, w ap esplike m story ke ou renmen m, pa vre? Bon, sa vle di, m pa vle pran sa nan okontrè, ou konprann, paske ou konnen ke ou se zanmi madanm mwen, men m vle fè w konprann. Cheri, m p ap ba w manti. Feeling m gen pou ou a, li plis ke sa m gen pou madanm mwen. M pa kache di w sa. Ban m di w yon bagay. Ou wè l se zanmi m, pa vre? Yeah. Li esplike m tout bagay. Kisa l di konsa? M kwè ke se li k ap take care w. Paske w pa gen yon goud nan mouda w. Bon, kòman fè nou menm gason pa isi nou ye? Nou frekan konsa. Cheri. Pou jwenn yon fanm ap okipe w, ap ba w tout sa w bezwen. Epi pou se yon lòt fanm pou jwenn pou tcheke, pou se jèn jan, jèn jan oubyen m pa konprann se lespri w genyen. Cheri, men pa bliye, lanmou pi fò. Ey, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ey, ban m, ey, kanpe, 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 kanpe. Cheri, ban m di w yon bagay. Epi tou. Èske w konnen, èske gon bagay ou poko janm konnen, m ka di w li cheri. Non, m pa bezwen tande plis ke sa w sot di a la. M poko marye non. Ban m di w, m pa bezwen tande plis. Ok? M gon nèg, menm si m ta vle twonpe l, m pa kwè se avè w m t ap twonpe l. Paske, m kwè se nou de menm bagay. Si l pa ka ban m, m pa kwè ou menm pou m ta al pran w ki pa ka ban m tou. Ok. Sa vle di, m ka konprann, mwen avè w nou fèk rankontre pou n pale, e m pa t espere ke mwen avè w. Sa vle di, ou toujou konn tande moun y ap di. Nou la men, sa k ap fèt? Poze poze w la wi. Ya, sa k mennen w la menm? Sa ou konnen men, kredi a toujou ap bay pwoblèm tout fwa men, oblije vin gade nèg yo k ap jwe baskèt la. Ah, so ou chanje plas kounye a, ou pa lòt bò ankò? Ah, m te konn poze m anlè a men, genlè gen tout lòt nèg ki toujou ap vin pale anpil, men m pa renmen bri a menm. Li di m wè la yon ti kote kalm men, sitou konnen fi ap bay pwoblèm men. Bon, gen de seri de bèl ti medam ki konn ap poze la papa. Mwen rive vin ap met kontwòl, mwen jodi a m pa wè yo non men. Ah, so se sa, mwen gen yon patnè menm show jan w di m nan, yon patnè ki di m sa tou, m di ou konnen, nèg pa gen anyen, pa gen moun, so m oblije vin la tou, e Bondye k fè m vin jwenn ou la. So men di m men kòman bagay yo ye men. Kòman. Montay pa konn kontre. Men de tèt se pa ka kwaze. Sa vle di si mwen avè w ka kwaze a de jodi an la, sa vle di m panse ke gen yon bagay ki gen pou l mache. Sa vle di m ka konprann, m fenk kòmanse ap pale avè w de sa, men m vle fè w konprann ke santiman ke m gen pou ou a, m vle w kenbe l toujou sekrè. Sekrè? M konnen w se sèl madanm mwen. Ey, ban m di w yon bagay, ou pa bezwen menm pale. Ou tande? M kwè matematik ki nan men w nan, m kwè tout nòt ke w ban mwen an la, mwen gentan fin li tout, ban m ba w li. Ban m di w yon bagay byen. Ou wè nèg pa m nan? Sa ka rive li ka kanpe travay men li te konn ap travay. Men ou menm, selon de sa m tande zanmi m nan ap di m ou son pa itil depi nan 1 rive jiska nan 10. Bon pwoblèm menm wi. E toujou menm bagay tankou ou pa janm e bagay travay la menm. Bon pou travay la menm, te gon nèg m te pale avè l, nèg la te di m lendi si Dye ve pou m te tcheke l. Nan lendi ki sot pase a la m tcheke misye, men misye genlè te gon ti difikilte. Kounya l te mete m pou lòt semèn. Kounya e tann m ap tann wè semèn sa sa ap ka tonbe la. Ou konnen sistèm peyi a kòman l ye menm. Ou konnen nan moman konfinman sa la menm. Bagay sa kraze tout kote nèt. Pa gen travay menm. So, di m non menm. Sa vle di m konnen bagay menm. So lòt jou menm, ou chita lòt bò anlè menm. Kote ou te konn chita kote m kwaze avè w la. So, ti fanm nwa k ap pase menm. Pandan m chita ou konnen bagay yo, nèg ap panse ke ou konnen bagay yo pa gen fanm, nèg ap panse kòman bagay yo, kòman nou ka gen yon ti bèl ti fanm. Pandan m chita kote m te kwaze avè w la menm, yon ti fanm k ap pase. Yon ti fanm nwa kout. Li pa gen twò gwo cheve pase sa. Ou konnen l monchè. E nan zòn nan manzè rete anlè a monchè. Ya menm, ti fanm sa. Ou di m ta gen manzè nan men w, manzè ta fè w byen papa. Men manzè a menm lè l pase a menm, manzè a gade m, men nan sans li gade m nan. Ou konnen, nan sans ke lè l pase a menm li gade m nan menm. So men, m pa ka di ke se renmen m renmen l. Ou konnen tou, m poko ka nan bagay fi menm. Monchè, m pap ba w manti nèg. Bagay desanm sa la, lè fini tou menn, ou rete san fanm twò lontan menn. Ay gason wi defwa ou konn gen ti sansasyon nan ou tou menn. Ou ka eseye tcheke yon ti fanm menn pou wè kijan w ta jere may ou menn. M pa di ke m pap genyen l men fasil menn, li pa fasil. Ah bon sitou pou jan fanm nan ap gade w la menn se opòtinite pou tou salye fanm nan, nan ti salitasyon, ti salitasyon ap rive sou li kanmenm monchè. Monchè, pandan m vini la menn, pandan m vini la, m gade sou plas la, sou ti bagay sa la menn, m te jwenn yon ti pitit ou pa toujou di m toujou gen ti moun ki vin la. Jodi a yo pa vini, petèt demen si Dye ve. Ou konnen demen samdi a menn, y ap plizyè ap la menn. Sa m pral fè la menn, genlè m pral oblije met may mwen chak kan menn pou m vin la, pou m wè kòman m ka jere sa. Sa vle di ou pa gen yon goud nan mouda w. Bon si w pa gen lajan. Cheri, m son bèl ti gason. Wi ou non? Bèl ti gason se li m pral pran met nan pòch mwen, kòmsi pou m ap twonpe mari m la ansanm avè w ki pa ka ban m yon dola. Ey gade pa fout ranse ansanm avè m. Pa ranse avè m, pa jwe avè m, pa fè m kaka konsa. Ok? Mwen fini m te byen regrèt m te vin kanpe nan wout pou ou wi. Mwen m panse se yon bagay Rose te fè w w ap pote l plent pou li kòm zanmi epi pou se renmen. E se konn la! Pa itil. Ou te tou. Ey! Ou ki achte l ban m? Ey gade wè ou pa janm ranse ansanm avè m tande. Se sa m di w. Epi w ap pale m de afè de sekrè. Le jou m jwenn ou nan wout ansanm avèk Rose, atansyon m pa fè moun pou ou. Ou tande sa m di w? Ey, ou konn sa k pase? Wè lè a lè m te konn poze a menm e tout nèg ap pede fè bri nan tèt mwen lè m la m vin la m poze m kalm menm. An palan de sa menm, si madanm ou konnen w ap vin sou plas la la vin tcheke fòk ou. Li ka gen pwoblèm avè w. M cho nèt monchè. Wa kite sa, wa kite sa pou mwen menm. Lè m ap veye la pou m ale papa. Ay depi m fon lè frè m se anndan m ye. Sitou nan moman sa yo menm se li k ap jere w menm. Wi paske ou konnen m bezwen rekonsilyasyon tou m pa ka ret deyò. Se son bèl moun m renmen w anpil. Gade w cheri. Ou wè sa m ka di w? Lestomak mwen vrèman glise. M pa janm kenbe sekrè pou mwen. Bon sitou pou ou menm, on pa itil ki vle vin monte, vin ponpe sou mwen, vin flanbe m pou granmesi. Madanm mwen te kyè m. Si w wè m ki pa madanm mwen, ou k ap ranplase l wi. Mwen k ap ranplase l? Ha, m di w sa, paske m pa marye. Talè. Gade m byen. Ya, m konnen, ya. Ou wè mwen, ou pa wè m? Gade m byen. Ou wè nèg mwen an, ou wè m ap ede a, paske l te konn ede m, m ap ede l. Men m pa yon ti sina cheri. Pou m ap travay epi pou m ap okipe gason. Cheri, Tande sa m di w? Kisa w manke? Sa vle di ou wè tout frinay mwen sou mwen, pa vre? Tout aktivasyon m sou mwen. Ou wè m pa ta ka chita pou m ap okipe gason cheri. Ou tande sa m di w? Men cheri. Antouka. Avè w, avè w, avè w ka gen yon lòt chans. Ah, e se bon, se bon. Ou se bagay la se yon pwoblèm li gen. Antouka, si yo pa fè zanmi m nan pa rete pou l non, bèl tèlman m renmen l. Epi l bezwen vin flanbe m pou mwen. Gèt, se fanm nan fò wi mesye. Damn! M ap pèsevere kanmenm, paske n ap bon. E la menm m ka ale la pase fanm sa di depi l wè l poko wè m li fon lè pou li e deyò m ye kot e lòt fanm paske konnen si lè w avèk yon fanm ou pa twò alèz avè l depi l wè w nan lari l ap gentan konnen kot yon lòt fanm ou ale w al pase. Yeah, fò men fò w fè yon jan men pou wè kòman w ka jere sitiyasyon an paske bagay yo pa fasil men lè w sitou lè se fi a k ap depanse men so fò w gen fò w ba l respè l. Bon fi a deja mete m alèz wi frè m. A li di m konsa, pou l alèz avè m, m sipoze ap travay. Ou konnen m p ap travay, kounya la, tout ti kòb li genyen li gen k ap fonksyone nan kay la menm. Si m t ap travay, m t ap fè ti kòb tou. Youn t ap ede lòt. Ou konprann sa m vle di w la baz? Men, men, nou konnen bagay yo. Mwen dispoze m la toujou la, men m gade. Ah, e lè m ale menm, m p ap ka rete twòp non papa. Pase m poze la, m poze la lontan. Men lè w vin vini a, e te konnen m te gentan la deja. Kounya menm oblije lage pye m menm. Ay fò m ale isi a pa pale anpil nan tèt mwen. Ou konnen bagay yo, m konnen bagay yo deja. Pa gen danje papa. Jere w menn, jere w menn. M devan wi nèg. Ya, pa gen pwoblèm, ou konnen.